Sa k ap fèt, man? Ah, patnè, depi avanyè la, man, nèg pran yon kout ba la, man. Depi avanyè m pa soti non, bòdè. M tèlman sezi, man. Nan kisa, man? Ou raple w te di m konsa piga m kwè nan nèg isi, man. Ah, ou wè sa m t ap di w la? M pran kout ba nan men, m pran kout ba nan men patnè a, man. M fè misye konfyans, patnè. Misye di l ap ban m yon fanm, m bay misye 100 dola, man. Sa w di m la, man? Si m ta moutre w sa misye ban mwen an, bòdè, man, w ap sezi, man. M te pale w, man. M te di nèg isi ou pa sipoze kwè non, sitou w fèk vini isi. Oh! Ou pa abitye avèk zòn nan, ou pa konn nèg yo byen. Pou w kwè pou yon nèg di w konsa l ap ba w yon fanm, ou kwè se vre, ou fèk vini, ou pa konn anyen nan zòn nan, man. M te di w sa. Pa gen pwoblèm. Si m konnen w te bezwen fanm nan konsa, man. Epi m gon bon ti zanmi m la. Paske m konnen w ka pa kwè nan mwen. M wè w te gentan jwenn lòt nèg. M t ap fè w jwenn ti zanmi an. E vre, man, men pa gen pwoblèm, jiskaprezan m nesesite l, man, ou ka fè m jwenn avè l, man. Ba eseye, papa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mwen m pa menm jan avèk nèg yo, m pa nan fo biznis, m pa nan fo fanm non, man. Bon bagay. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, rele fanm nan kounye a pou mwen, baz. Anben pa gen pwoblèm non. Ban m pakin ou konnen m al kanpe, ban m pakin. Shit man, fanm sa banm pwoblèm man, fòm ta rele fanm sa jodi a la poul ta dim sa lap dim nan paske man bagay sa, banm eseye bal yon kòl m wè jan bagay yo ye. Alo? Alo? Bonswa. Kòman w ye? Bonswa. Anfòm wi, ou menm? Wi, m anfòm, m anfòm, m anfòm. Sa k te la menm? Ou konnen jodi a, m santi m enpasyan. Paske m santi m bouke, paske m wè yon fi ke m renmen anpil, paske m wè m ap plede, tann dat m ap plede pale avè l, li pa janm ka di m anyen, konprann? M poko ka ba w repons non, wè w bezwen konsa. M poko ka ba w repons. Non, men m konprann sa w di an, men si w renmen nèg la tou, w ap pran pasyans tou. Pasyans toujou cheri, non. Bon, kòm se ou k toujou ap ban m dèle, m kounye a e mwen menm k ap ba w dèle. Ou ban m dèle, kounye a ou k ban m dèle. Dèle a pou kilè la? M ba w yon semèn pou w reflechi pou w di m sa w ap di m nan. Paske m santi m pa kapab ankò. M soufri twòp. Bon, m ap tann, ann tann pou n wè, paske m ap reflechi sou sa toujou. Ebyen oke. M swete tout bagay oke. Ebyen oke. Bye. Pase bòn aprèmidi. Ou menm tou. Bye. Ah, men, m ba eseye rele moun nan pou ou. Kounye a la. Pa gen pwoblèm, m fè sa la. Yeah. Alo? Sa k ap fèt? Dat m pa tande w depi w rele m gon bon nouvèl pou mwen. Ou poze? Ah, yon bagay m te vle di w la, bagay malè. Ok, ok, di m non. Kòm m konnen w te gen bezwen yon moun, kòm m konnen ou fè m konfyans, m gon yon bon moun la pou ou, m pa konnen sa w ap fè, sa w panse? Ki bagay? Ebyen ok, sa k ap fèt? N ap kontre pou moutre moun nan w konnen mwen menm m gon relasyon, non relasyon la li pa vrèman, li pa vrèman kòrèk. Moun nan la toujou, m poko mete l atè epi ou menm w ap moutre m moun pa w la pou n wè sa k ap fèt. Pa gen pwoblèm non, m bò lakay la la, m ap tann ou kounye a la. Ebyen m enterese wi, pa gen pwoblèm, nou konn kòman bagay yo ye. Depi e ou k ap ban mwen, m konnen w ap ban m yon bon moun kanmenm. Ebyen mèsi wi baz. Ebyen ok, m ap kontre avè w. Ok. Alright. Ou wè se mwen ki poze son menm. Bon, bon, ou wè men fanm nan ap vini. Bonswa, bonswa, bonswa. Sa gen la baz? Sa k ap fèt baz? Poze. Ah, men blòdè a papa. Sa w panse? Pa di m ou pa renmen l non. Bagay resan. Gen bagay la. Naomi. Gen bagay papa. Non m se Fransler. M panse n ap gade epi apre sa pou nou pale pou n fè tout bagay. Si ou mèt kwè nan mwen ou pa bezwen pè paske se yon bon bagay. E sa nou toujou di. Ya ou mèt kwè. M ap gade pou m wè. Ya ou mèt kwè. N ap swiv. Ya depi ou fè misye konfyans, m panse kanmenm ou mèt kwè nan mwen paske M kwè nan ou wi baz. Bon ou konnen ou rekonèt mwen depi lontan. Nenpòt sa k pase ou m ap rele wi. M pap kite w tonbe nan tou. Bon bagay, m toujou ap chache bon bagay. Jere l papa. Pa gen danje non baz. Pa fè m pran wont. Nenpòt ti pwoblèm li genyen ou m ap rele. Pa gen pwoblèm, ou mèt rele m nan nenpòt bagay, fè m konnen. Ok. Vrèman kontan rekonèt ou, rankontre ansanm avè w. Mèsi. Yeah, so, m vrèman apresye fason. Ok. Bon, ou konnen m p ap ka rete non. M gen pafwa pou m tande ankò m ale. Ok, ebyen pa gen pwoblèm, ban m nimewo w. So, Ebyen, ok, ban m mete pou ou. Ok. Ok. M mèt mete Nayou. Nayou, ok. Ok. Mwen menm tou. Ok, cheri. Ok. Alo Nayou, sa k gen madanm? Oh love cheri, m gen news pou ou. Mwen byen wi cheri. Oh sa k gen pou dat m pa tande w madanm? Oh oh ou sonje zanmi m nan k rele Redji a? Oh ya m chonje Redji, bon bagay wi. Pitit nèg sa jwenn yon mennaj pou mwen pitit. M renmen wè w pou tande bagay sa. Oh serye? Ebyen madanm pran chans ou, ou pa gen lechwa non la. E rele m rele w pou m mande w sa pou m fè wi. Oh ou rele m pou mande m ou te nan nesesite pou yon moun. M konnen Reji pap baw yon move bagay. E wè pou wè bagay sa, yon bo ti gason. Depi w wè l baw yon nèg se bon bagay li ba ou cheri. Pran chans ou. Ou kwè nan misye tou? Ya m kwè nan misye. Son nèg m konnen l lontan sa, li pap baw move bagay. Ebyen ok cheri, mèsi. Mèsi kòkòt. Bye. Ok baby, nap tande ankò. Ok cheri. Alright, dakò. Shit mesye, e maten m pa sot deyò non. Bon si m ta rele madanm mwen mesye. Ah, mennaj madanm tout se menm. Rele mennaj mwen, fanm mwen. Awo cheri. M ap mouri pou li. Bon sa pou nèg sa fèm lap plede relem konsa hein E konnen l pa konnen sam gen pou li. Alo cheri, kòman w ye la bby? Bon poukisa wap plede relem konsa? Kisa? Cheri pa fèm bagay konsa, pa fèm pa Cheri pa fèm sa, pa fèm sa, pa fèm sa non. Non, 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 ou mèt kòmanse bliye nimewo telefòn sa paske nap nap kanpe la, m pap ka kontinye ankò. Bon, m pap kache di w, m gon lòt moun nan vi m. Bon konnen m renmen w, map fou pou ou wap di m konsa bagay. Non cheri, m pap pran sa nan men w. Wè dèfè nèg ki ta pran w lan, se sou fyèl mwen pou l ta pase. M tou di w sa. Non monchè, sa pa ka fèt nan boul figi m nan la menm. Non, m jis di w mèt bliye nimewo telefòn sa menm jan tou w mèt bliye m tou, w konprann? Nou pap kontinye ankò. W ap met yon gwo diskisyon wi nan zòn nan, m tou di w sa. Non monchè, sa pa ka fèt. Kiyès ki ti mawozo k ap vin pran fanm mwen an? Gen nèg ki jènjan pase m nan zòn nan? Ou pa bezwen konnen si m te genyen l, m jis di w nou pap ka kontinye. M jis pa ba w manti, m chwazi ba w verite a. Anmwe w ap konnen, w ap konnen. Anmwe w ap konnen, ok. Pa gen pwoblèm.